Nan lè sa nou salye chak zanmi YouTube, Facebook ki pral asiste videyo sa. E nou di Bondye mèsi pou gras li, amou l, konpasyon l, fidelite l anvè nou. Li pwoteje m, li pwoteje w malgre tout presyon. Men mwen menm ou menm, nou ankò la. Se yon gras imerite. Donk jodi a n ap fè yon ti pale avèk ou, se yon sijè ki vrèman enpòtan. Petèt ou ka pa konnen sa. Èske w konnen poukisa yon moun plede ap pale moun mal? Èske w konnen ki avantaj li genyen? M pa kwè w janm konnen. Èske w konnen poukisa li chwazi e metòd sa a, pale moun mal? Ou pral konnen. Ebyen, lè ou fin konnen, ou pral santi ou menm ou di Bondye mèsi paske ou jwenn moun k ap pale w mal. Paske pandan moun nan ap pale w mal, li ede w nan sans. Li ede w anpil tou. Li ede w a rekonèt kilès ou ye. Ou pral konnen poukisa m di sa. Ebyen, san pli tade, yon moun ki ap pale w mal, se swa yon moun ki bezwen detwi w, kòmsi Li bezwen ou vin parèt plis raz. Li bezwen dezapwouve w nan pozisyon ke w ap evolye an. Men le pli souvan, moun ki ap pale w mal la, se yon moun, kòm pa gen moun ki siperyè a li menm, men ou gen yon ansanm de kalite ke li pa gen, oubyen ou w ap jwi yon ansanm de privilèj, se swa nan andwa ke, andwa oubyen nan sa ke w ap evolye an, se swa ou plase devan, li menm li dèyè, li chita dèyè. Oubyen se swa li bò kote w, men ou gen yon bagay ke l pa genyen. Se swa w gen yon kapasite nan pèfòmans ou, gen yon bagay ke l pa genyen, donk li vin gen yon jalouzi ki fè li chwazi ap pale w mal. Oubyen se swa li kapab pa nan pozisyon kote w ye a, li sèlman ke l grenn l ap pale w mal. Ann avanse, e sa w toujou di chak jou. Ebyen, lè yon moun ap pale w mal, premye remak ou gen, e pou w di Bondye mèsi paske m egziste. Paske si y ap pale m mal, se paske yo wè m. Si ke yo pa t wè w, yo pa ka pale w mal. Imajine w ap mache, solèy pral kouche, ou gen yon rad nwa sou ou, pa gen moun ki ap wè w. Men si w gen yon rad blan sou ou, sa pral depann de kòman li fè nwa, y ap wè, y ap wè gen moun ap vini. Sa m vle di pa la? Sètadi, si y ap pale w mal, se kòmsi ou egziste. Paske dèfwa moun k ap pale w mal la, se sèl li menm ki konnen li egziste. M swete w konprann sa ke n ap di a. Dèfwa moun k ap pale w mal la, se sèl li menm ki konnen li egziste. Paske pa gen moun ki konnen l. Lè sa privilèj, paske gen moun ki k ap pale w mal, li konn yon grenn bagay l ap chèche, li bezwen yo rekonèt li. Pandan w se yon moun ki gen moun ki konnen w, ki gen moun ki rekonèt ou, ebyen pandan l ap pale w mal, ebyen se swa atravè rezo sosyo, w ap tande yo di w, a entèl nan yon zen avèk entèl. Pandan yo di Ti Pyè nan zen avèk Richard, ebyen pral gon lòt bagay. Moun ki ap vin asiste kisa Ti Pyè ap di Richard, paske tout moun konnen Richard, se tout kontak, tout moun ki konnen Richard pral vini. Pandan y ap gade yo pwofite wè Ti Pyè, epi la tou Ti Pyè kòmanse egziste, moun kòmanse konn Ti Pyè. Men pou yo te konn Ti Pyè, fòk Ti Pyè te site non w menm, kòmsi non w vin yon privilèj pou Ti Pyè. Ou menm menm ki ap fè zen, paske Ti Pyè ap pale mal. Men non, Ti Pyè ap eksplwate yon grenn bagay, li bezwen moun konnen li egziste. Paske Ti Pyè santi ke l nan mond, se sèl li ki konn tèt li. Imajine w, sa konn pase o milye atis yo. Atis yo konn fè l. Kòmsi ap fè, kòmsi li ap fè zen ak lòt, pale sou lòt. Gen atis ki pa t ko gen non, ou pwofite ap konnen l tou. Sa fèt chak jou. E se si, dèfwa lè y ap pale w mal, se nan yon domèn w ap evolye. Men moun k ap pale w mal la, si yo t ap pale l mal, de kisa yo t ap pale l mal? Paske li pa egziste ditou. Nou pral pran sa klè. Imajine w, nan yon asosyasyon ke w ye, gen yon grenn moun k ap pale w mal nan staff la. Se paske w gen yon bagay ke l pa genyen. Se swa l ta renmen pran plas ou a, li pa yon lòt ke sa. Ou gen yon kalite anplis li. Eseye gade tout moun k ap pale w mal epi fè yon analiz. Li kraze legliz tou. Men non. Yo pa konn pale moun mal anndan legliz. Ann kite sa la. Men si l se legliz, ann pran ti egzanp. Si w chita dèyè, ou pa janm pase devan, yo p ap janm pale w mal. Paske yo pa konnen, yo pa wè w. M pa konn sa w konprann non. Yo p ap wè w. Ebyen, de tout fason mwen vle di w depi y ap pale w mal, ou sipoze gen plis kouraj. Men nan bon sans, fòk ou p ap fè dè zaksyon tou ki pa bon. Men si w ap fè dè zaksyon vrèman ki vrèman ineksplikab, donk ki dwòl nan sosyete a ap pale w mal, a, sa se yon lòt bagay. Men si w konnen tèt ou, konnen w gon ansanm dè zefò w ap fè y ap pale w mal, mwen vle di w kouraj. Kouraj la pa yon lòt bagay. Tou konnen ou gon bagay anndan w ki vrèman estrawòdinè, moun ki gen kè grenn, moun ki pa yon moun an kè, ki se yon rès moun, olye yo avanse bò kote w pou yo ka eksplwate sa w gen anndan w lan, ki vrèman abòdab, ki vrèman atirant, petèt ou te kapab pataje avèk yo, yo menm, yo te ka gen kapasite sa, petèt talan w ap evolye nan lòt domèn, yo prefere eseye pale w mal. Men de tout fason mwen di w, depi ke w wè y ap pale w mal, depi ou konn tèt ou, ou pa nan stil sa yo, tout glwa pou Bondye, ou egziste. Paske se moun ki egziste yo pale mal. E se moun k ap evolye tou, yo nonmen non. Wi. Non w vin tounen, ou pa wè sa, non w ka retounen kòm yon referans. Defwa ou pa konnen, ou pran tan, ou di yon pakèt bagay. Mwen di w sa, kouraj. Ou menm y ap pale mal, kouraj. Fè efò, kontinye, ale. Paske moun k ap pale w mal la, gen yon ansanm de bagay l ap eksplwate. Se swa pou mechanste, men de tout fason, moun k ap pale w mal la, ou siperyè ak li nan yon domèn. Lè m di siperyè, e pa antanke pèsonn fizik. Bon, m pa vle di siperyè, m ta di mo sa. Ou gon bagay ki depase l de tout fason. Se sa ke w genyen li pa genyen an, se li k fè kè l grenn. Se sa k ba l pwoblèm, se sa k anndan w lan. Se sa w ye a, se sa l wè a. Se li k ba l pwoblèm. E sa k fè l ap pale w mal. Li pa yon lòt bagay. E dèfwa tou nan pale w mal la kòm di w, l ap pwofite jwenn egzistans li. Plis moun ap konnen l. Pa bay tèt ou pwoblèm pou moun k ap pale w mal. Toujou di sa. Ou konnen tèt ou. E sesi se yon verite m swete w konnen apati de jodi an. Pa gen yon moun ki rekonèt ou jan ou menm ou konn tèt ou a. Paske gen chak moun konprann ou yon fason, chak moun gen yon fason li rele w. E malgre efò w ap fè ou pa ka fè moun konnen w. Gen moun ki rele w blofè, gen moun k ap rele w rizyèz, gen moun k ap rele w ou chanèl, ou volè. Bon, gen moun k ap rele w kidnapè ou ka Ayiti. Gen moun k ap rele w mantè. Ou gen tout defo. Men ou konn tèt ou. Men non, ou konn tèt ou. Tout moun pa ka konnen w menm jan non. Tout moun pa ka rele w sou menm tit non. Chak moun rele w fason l vle. Se libète. Men fè efò. Fè efò. Men moun sa k ap trete w sa l ap wont. Paske lanati gon fason l aji. Lanati gen sa nan li menm. Moun k ap kritike w, k ap di w de bagay ki kontrè de ou menm nan, li gon fason li pral peye konsekans lan, li pral vin anfas ou. Paske lanati ap avili l. Men fòk ou menm tou gon ansanm de zefò ke w fè. Mwen di w sa, gen moun k ap pale w mal, se paske li bezwen yo konnen l, paske yo pa rekonèt li li menm. Se sèl li k konnen li egziste. De tout fason, ke non w fè? Depi y ap pale w mal, ou gon bagay ki oke. Men dèfwa tou, ou konn gon bagay ki pa bon tou. Ah, gen de bagay ou konn gen tou, mon ami. Ann pale pi, n ap pale pi piti, m pa vle moun tande. Gon fason w ye tou, y ap pale w mal, anfen, sa kritik. Sa kritik, wi. Fè efò. M pa vle moun tande sa, dakò? Gon fason sa ap mache, si y ap kritike w, fè efò. Paske se sèl ou m vle k tande sa.